Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Nou tout konnen deja se mwen menm, Nini Mond lan, Nini Nasyon, ki pull up avèk yon bèl videyo pou nou. Guys, videyo sa li pa lòt ke yon ti tèt prank m pral pote pou nou an bèt. Hello. Ooh, guys. Mwen genyen yon bòs TikTok mwen ki rele Pwojè Ayisyen. Ok? So, dènyèman la yo, guys, e timoun yo fouye m nan TikTok lan la. Ap jwe, ap jwe, n ap met plezi. Ou konnen moun ki renmen w yo ap voye kado pou ou. Ebyen, Pwojè Ayisyen li menm, li se youn nan moun ki toujou ap voye kado pou mwen, ki renmen travay m ap fè sou YouTube la, ki renmen Nini Mond Nasyon. Se pa renmen nan sans, nan sans, nan sans kalezo non, but li apresye pèsonaj la. Li apresye manman mond lan, manman nasyon an. Ok, so li gen chanèl sa menm. E nan chanèl li a menm pou videyo sa poste. Li gen chanèl sa, li bezwen avanse avè l paske li pèdi youn ki te deja monte deja. So mwen menm kòm fanm flanm, manman mond lan, manman nasyon an, mwen la pou m ede l monte avèk chanèl la. M di ok, well, m pral bay misye yon prank. Men moun pou m pran nan prank lan se li menm. Talè a la m sot ekri l. M di baz sa ka fèt la, li di anfòm wi. Kounye a la m di l konsa, li di e ou menm, m di m pa ok non, li di sa w gen la. Kounye a, m di ou ka voye foto ban mwen, li voye l. Tout sa yo fè pati de prank lan. So m pral rele l, m pral met koze nan men l pou m wè reyaksyon l. Rete la, pa ale, ann swiv. Nini Modern Nasyon nan lari. An dyab. An dyab, an dyab, an dyab. Wè guys, m leve la, m poko menm ranje kabann mwen. Epi, e nan mouda Pwojè Ayisyen m leve. M pral rele Pwojè Ayisyen. Nou wè, m di m pa tèlman byen non. Li di sa k pase, m di m ap rele w pou m di w. Li gentan voye foto ban mwen. Men mouche a. Men ni, men gason. Men gason. Gason voye plizyè foto. Men gason. Ebyen ok gason. On va voir gason. M al fè figi m byen di. Alo? Alo? Ya, sa ka fèt la? Poze. Monchè, e Kalezo ki fè yon rèv, li reve li wè mwen menm ki nan pale ansanm avèk yon moun, men mwen chanje, li di li wè m chanje non moun nan sou telefòn mwen. M mete yon lòt non. Kounye a li wè li nan pwoblèm ansanm avè m nan dòmi an. L ap fè jalouzi epi li vin leve nan dòmi. Epi men m pase sou li epi l pouse men m. M pran tan nan dòmi, m di sa w gen la? Li di ou konnen depi m fè jan de rèv sa yo, sa souvan rive sou mwen, li ban m pwoblèm, li vin fè m pa vle wè w an reyalite. Kounye a la m di men rèv se rèv, ou pa ka gen pwoblèm ansanm avè m pou sa. Kounye a la men misye tonbe deboure telefòn mwen vre. Li wè, li wè kòmsi, li wè Pwojè Ayisyen, li di Pwojè Ayisyen sa kiyès li ye? M di monchè se yon moun ki konn voye kado pou mwen nan TikTok. Li di Nini, si w ap mete yon non pou moun nan, w ap mete yon non. Pwojè Ayisyen sa w mete a se yon non w chanje. M di non, e pa chanje m chanje non an non. Èske m te janm, èske m pa sonje m te mande w non? Èske w te ban m non baz? Non, ou pa konn non m non baz. Ebyen vwala. M sonje premye mesaj ou voye pou mwen, ou di aktris pa m se Pwojè Ayisyen, manbo Team FF. Yeah. Yeah. So, se konsa, but m tou mete Pwojè Ayisyen pou ou nan non an. M tou mete Pwojè Ayisyen. Kounye a la menm, li di konsa ke se yon non mwen genyen, mwen mete Pwojè Ayisyen. O, e menm jan tou m te ka mete nèg pen an. M te ka mete nèg pen an, nèg ki sa sa. E li ban m yon pakèt bon non. Kounya la misye ap ban m dezòd. Sa ban m gwo dezòd la nan moman menm. Monchè, m pa ba w manti, youn nan pi gwo regrè m la, youn nan pi gwo regrè m se te pale avè w. E youn nan pi gwo regrè m tou, se te aksepte pran kado nan men w sou TikTok. Bon, non, pa gon bagay, pa gon bagay ou lage non m pa swiv baz, sa vle di. Se sou mwen lese mwen pou ta baz. Ba moun rezo. Se sou mwen lese mwen pou ta la baz. Gade ou de la tèt ou vye. Gade tout sa w lage, tout sitiyasyon. Oh, ou vle di se yon prank m ap fè? Ebyen, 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 pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, baz. N ap pale. Ebyen, ok, baz. Ebyen, kòm ou di se prank, pa gen pwoblèm. M vrèman dezole pou sa m te gentan di n ap fè, bagay sa yo, m vrèman dezole. M ap oblije, m ap oblije. E baz mwen, yo konnen se pou jwe m ap jwe pou ou menm. M gon moun ki tèlman frajil, li frajil. Ebyen ok. Ebyen pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. M just ap pran frap mwen yo pou kont mwen. Bon, kòm ou pa youtubè, m pa konnen. E m pa kwè m t ap janm fè prank sou ou tou. So, si e Divo, Soraya, lòt moun yo, m panse m te ka fè prank sou yo. M pa konnen èske ou janm wè yon moun ki pa youtubè m fè prank sou li sou rezo a. Bon, tout tan baz. Non, ou pa ka di toutan. Kiyès m konn prank sou, m konn fè prank sou li? Ou fè prank, lè w t ap fè prank a Matyas, ou t ap pran lè w t ap di, sa se yon prank. M gade prank ou menm a Matyas, m gade prank kisa sa ankò. Ou konn, ou fè fanatik. Ay mwen. Non, bagay Matyas t ap fè a, se yon sòt de challenge li ye. Moun ki pa pran, moun ki, alò moun ki pran nan pyèj la, li peye l. Se yon pyèj li. Anben ok baz, pa gen pwoblèm. M ap just, kòm ou pa t ban m non, m ap just block nimewo a, m pral fè Kalezo konnen sa. Kòm ou di se yon prank, pa gen pwoblèm, m ap just pran bal mwen. M ap just pran bal mwen ofon. M te just, èske m te ka annik rete maten an la, pou m te leve avè w nan tèt mwen? Kalezo e deboure, l sot deboure telefòn mwen la, li soti. Anben ok baz, Se menm jan tou, se yon bagay li baz. W ap just bloke m epi nou fini. Enben se sa, m just, èske m te ka annik rete m pran nimewo a, èske m te ka annik rete m pran nimewo a, m bloke l konsa san ke m pa di w men fè a, men kisa k genyen. M pa gen sè, donk, depi mwen renmen travay yon moun, mwen konsidere l tankou yon sè nan vi m, donk. M pèdi blozay. Deya Kalezo son nèg ki sèvi. M jis son prank, pa menm isi, m gentan konnen son prank li ye. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ale. Ou bloke kò w, epi that's it. Enben pa gen pwoblèm non maestro. Ok baz. Pa gen pwoblèm. So, kòm ou di Se yon prank li ye, map jere sa avèk Kalezo. M panse, bon, e paske li pat vle, m ta pral, m ale pou m rele w plizyè fwa wi. Li di konsa se 2 telefòn mwen genyen, se si ke m gentan ekri w nan lòt telefòn mwen an pou m fè bouch ou. Li di pa gen anyen m pral di l pou l kwè. Pa gen anyen m pral di l pou l kwè. Bon djaz la ki tèlman frajil. Al fè bagay sa lage l sou rezo. Baz la konnen m konn pa m konn gen zanmi m ap pale avè l. Antouka, antouka sè m. Se ou pa bloke m sou TikTok. Ou konnen depi w an difikilte depi m ka bò depase m bò depase. Deja mwen m pa bòs TikTok. M toujou di yon moun sa m pa bòs TikTok. M gentan pase m. M just jere yon moun, m pa bòs TikTok. Zafè, zafè, wè chak lè m fin jere pou tout moun tou ap ekri m m bal depase, m pa bòs TikTok. Bòs TikTok se moun k ap voye yon moun k ap pataje. M just jere, m ka ba w yon 2 ka, yon grenn ka. Donk, m pa bòs TikTok sa vle di. Depi w ap bloke sou TikTok, w ap jwe, depi w ap jwe. Monchè, m pral fè, bon, m pral fè sa sou TikTok la kounya. Monchè, m te vrèman apresye sa w te konn fè. E jan w konn di a, ou voye ti kado sou TikTok la. Men, m pral, bon m tou fè sa kounya paske m pa ka, m pa ka, tout moun ap mennen relasyon yo byen epi tou mwen menm pa m nan an je. An mwen pwojè ayisyen. M oblije fè. Kalezo mwen kap fè, kalezo ap fè bèl movie, ou konn voye kalezo al fè prank. Gade prank ou te voye al fè sou Milova, li pa kraze nan. Bon, ou pa mete pou di m yon bagay serye, nou pa mete pou nou bagay serye. Lè a m te mande se, lè a ou konnen. Ou konn defwa w wè se sou entènèt la, se ou gen aksè avèk gwo aktris yo, ou gen pi bon mwayen pou evolye. Ou wè sa m voye pou ou a? Ebyen ok baz pam. Ebyen a pa gen pwoblèm. Ok patnè pam, ebyen sis, pòte w byen. Ebyen ou menm tou pòte w byen. Ok baz. Ay. M pral debloke l kounya. Oh, men m ap debloke l nan screenshot la. Nan TikTok la. Ok. M debloke. Wè. Li di son prank m ap fè sou li. Li di son prank m ap fè sou li. Kèk moun yo, moun yo kòmanse konnen m twò byen. What? Malgre m moutre l mwen bloke l, li di son prank m ap fè sou li. Bon, m wè si l pa gentan bloke m sou TikTok. I mean, sou, sou. Kounya la men, pou m al rele l. Kèt. Bon, m rele l, m ap rele l videyo. Men l pa pran apèl la non. Li pa pran apèl la. Bon travay ou. Baz. M te m di m gentan. Baz, m sou de la tête aux pieds wi. Li di ou wè travay ou. M di m sou de la tête aux pieds. Ou son moun ki tèlman frajil. Bon, bon wè m bloke w sou TikTok. Ou pa fè sa vre. Bon m voye, bon m voye screenshot la pou m bloke w. Ah, ebyen oh. Kote ou bloke a ou pa soti sou li non. Ou rebloke, ou pa ka bloke m men kisa m ye avè w, kisa m pale avè w. M pa pale anyen avè w pou ta bloke m. Video sa sou chanel ou a l prale, si w wè sa. Pou chanel ou a map travay la. Nou wè guys, li gon chanel, mwen menm kal fè prank lan sou li. Mwen mal fè prank lan sou li, nou wè, nou wè reyaksyon l. Baz, mèsi anpil baz. Mwen gentan di w. M di mwen menm kalezo wè mesaj. Ki mesaj ou wè avè m? Non, li wè li wè m mete pwojè ayisyen, li m chanje non, sa vle di son moun non bagay ansanm avè l m chanje non an pou pou m. Ebyen ok, wap wè sou tiktok wap montre wap montre kiyès ki pwojè ayisyen an. Son gason. Ebyen wi, ebyen sa lap wè, li pap wè anyen lap wè e pa sèl ou menm, pale di pale Divo de pwojè ayisyen lap wè pwojè ayisyen, Jimmy pwojè ayisyen. Enben pale a moun yo, pale a fanatik yo non, e sou chanèl ou a videyo sa prale wi. Oh mèsi anpil. Sa fèm plezi, m gon gran aktris tankou Nini ki vin jerem. So mèsi anpil tout moun. Ki prank ou, ki prank ou? Ki prank mwen? So prank lan pa pase kanmenm. M pa kite prank lan pase. M gentan konnen. M gentan konn tout bagay. Ou gentan konn tout bagay. So, mèsi anpil. Patricia, Mambo Nini. Rèd, rèd. Mèsi anpil, wi. Ebyen, ok. Tout moun pataje, abòne, like, epi kite yon kòmantè, di si nou renmen prank lan. Ebyen, ok. Ok, baz. Bye bye, guys. Se te avèk nou, Nini Mòd lan, Nini Nasyon. Plek, plek.